La famille, kòman nou ye? Mon bon ti gato m pote pou nou, mezanmi, gato chokola. Mezanmi, sa se yon ti bagay m ap ba nou gratis, se bagay nou ta dwe peye m pou ti gato sa wi, mezanmi. Kote w ka fè ti gato sa nan nenpòt fèt. Èske nou tande la famille? La, nou te gentan wè ze a ki te la, epi mwen ajoute sik, epi l ap bwase la famille. Ou konprann? Epi nou vide chokola ladan l. Si w gen sobrino, w ka mete tou, ou konprann? Sa se sobrino nou mete ladan l la famille. Epi tou bwase l ou bwase san rete. Mezanmi, si w pa gen gwo ponyèt, ou pa gen gwo bout ponyèt, ou pa ka fè gato sa, paske se brase ou pral brase san rete. Èske nou konprann? Mezanmi, moun ki pa gen ti bagay sa nou wè m gen an la, si w gen yon lòt bagay ou ka mete. Sa e farin k ap ajoute la, la famille. Epi ti lèt ajoute la famille. Èske nou konprann? Apre sa, se bwase san rete. Se bwase n ap bwase l, mezanmi. Fò n bwase l byen pou farin nan ka byen delye epi pou tout bagay yo ka delye ladan l. Mezanmi, sa se yon travay bwase san rete. Èske nou konprann la famille? Fò gen gwo ponyèt, fò pa parese pou fè bon ti gato sa la famille. Sa rele gato chokola. Èske n tande mezanmi? Ou ka fè l nan lekòl pou vann, ou ka fè l pou vann, ou ka fè l tout bagay. Jan w vle fè l lan, ou ka fè l nan maryaj, sa se yon ti bagay n ap vide ladan l la ki rele bikabonat. Èske n konprann la famille? Sa se pou l ka gonfle a wi. Si w pa mete ti bikabonat ladan l, li p ap ka gonfle non. Nou mete yon ti esans pou tout bagay la famille. Èske n konprann? Mezanmi, sa se bwase l ap bwase san rete. Èske nou konprann? Sa k fè l bwase anpil konsa la famille, se pou farin nan ka byen delye. Epi n jete yon ti lèt ankò. Nou pa mete bagay yon sèl kou. Se pou bagay yo ka byen delye la famille. N ap wè rete yon ti rès farin la. Se kounye a la ti farin nan pral ajoute nèt. Paske la, rès yo gentan delye. Epi ou mete ti zès sitwon ladan l. Se yon fason pou l te ka gen bon sant. Èske ou konprann? Paske ou konnen depi ze melanje avèk anpil bagay, ou konnen ze se yon bagay ki santi di ye la famille. Se pou sa n ajoute ti zès sitwon epi n ap bwase. Èske n konprann la famille? Apre lè w fin met ti zès sitwon la, se bwase w ap bwase l san rete. Mezanmi, se pa ti resèt non. Mezanmi, abòne ak paj la non. Epi pataje videyo non nan kèk gwoup. Epi mete non w nan videyo a, mete non w nan kòmantè a. Ou konprann? Paske lè m ap fè ti videyo konsa, m ta renmen site non fanatik yo. E mezanmi, m ta renmen fè sa, men m poko ka gen fanatik. Bon, m pa konn sa k pase. Mezanmi, ann ale, mezanmi. Oh, m manke di ann tapote wi, paske m sonje TikTok. Mezanmi, ann ale. Sa se ti zès sitwon k ap mete epi pou rebwase ankò. Mezanmi, se yon bagay m di nou, mezanmi, se bwase san rete. W ap wè gen moun ki gen machin pou bwase wi, men nou menm, se Ayiti nou ye, nou pa gen bagay sa yo, nou pa gen kouran. Gwo kouran, se ti pano solèy nou gen tou ti piti, ki ka bay ti kouran piti, nou pa gen kouran pou n te ka pase gwo machin konn yo annik boul yo bwase yo a. Nou pa gen bagay sa. W ap wè menm pye moun k ap fè l lan byen sal, mezanmi. Nou konn bagay yo deja, pa e Ayiti nou ye. Ti grenn sandal nou wè bò kote l la, pa enkyete nou pou sa. L ap vide la, la famille, ou konprann? Epi dwèt pase ladan l, anyen pa pèdi, mezanmi. Ou byen dekrase l, ou pa ka kite anyen dèyè. Imajine ou gen tout engredyan sa yo dèyè, ou ta kite l kole nan yon bòl. Se defisi k ap fèt la famille, ou oblije pase dwèt ou ladan l, ou retire tout bagay yo la, nou kouvri l epi ou mete dife sou li, se pou anlè a ka kwit tou, epi ou mete l sou dife la famille, epi nou wè l soti konsa, jan nou wè bon ti bagay la soti a, gade kijan l parèt la famille. Men bagay serye nèt la famille, gade pou wè, ou mete l nan dlo epi l ka dekole anba bòl lan, epi gato soti byen lwil. Èske nou wè mezanmi? Èske nou wè bout gato? Men se lòt bagay la nou pa fè pou n te kouvri l. Men apre, bon jan bout gato, la famille la, e gato koupe dwèt. Èske nou konprann mezanmi? Bon, si w renmen videyo a, abòne epi pataje l ba yon zanmi w. Epi di m sa w panse nan kòmantè.